Siklòn nan koudeta, lanmè mare siklòn, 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 siklòn nan koudeta, lanmè mare siklòn. Ann ale! Yo fin manje chat la. PHTK fin manje chat la. PHTK fin manje chat la. Yo lage chat la sou do kaka kleren. PHTK fin manje chat la. Yo lage chat la sou do kaka kleren. Ebyen nou di se byen konte, mal kalkile. Se byen konte, mal kalkile. Se byen konte, mal kalkile. Ebyen wè pa wè. Nou konnen PHTK se sa yo fè, se fè divèsyon, se fè masak, se pran kòb leta, bay bandi, se pran kòb leta, di yo pral fè karavàn, se pran kòb leta di yo pral bay kouran, ebyen se peye y ap peye mèsenè pou yo asasine menm pwòp tèt pa yo, menm pwòp patizan yo y ap asasine, ebyen nou di se byen konte, mal kalkile. Byen konte, mal kalkile, lè n di byen konte mal kalkile, jodi an, papa chat la, manje chat la, pa akize kaka kleren. Lè n di sa, pa bliye, Jovenel Moïse, prezidan defakto an, jodi an, m kwè, areste, lanmò Jovenel Moïse pa soti de lopozisyon. Lanmò Jovenel Moïse soti pa ansanm de moun ki nan menm PHTK yo. Jodi an nou menm nou di, si gen moun pou rele nan lajistis, se Ti Claude Joseph, nèg ki dwe prezidan sekirite an, Dimitri Herard, pou n rele Martelly, paske jodi a nou menm nou di, byen konte, mal kalkile. Robinson. Sí, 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 sí. No, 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 no. Espere, déjame hablar. Después. Men kisa yo repwoche yo? Ti Claude! Men èske pa gen yon deklarasyon Sa l te di? Suivant rapò jij de pè ki t al sou lè lye a, jij de pè a di al sou lè lye le jou menm di krim, li te fè 22 zè, li te fè 4 apremidi, li pa gen enfòmasyon sou lè mò. Moun sa yo, se etranje jeneral ki fè ak sa epi pou lòt maten yo, Lanmè mare Ti Claude, Ti Claude nan koudeta. Lanmè mare Ti Claude, Ti Claude nan koudeta. Wè, chè entènot de partout, bonjou, bonswa. Alò, nou an dirèk nan pakè de Pòtoprens. Alò, se te entèvansyon youn nan avoka senatè Youri Latortue avèk senatè Steven Benoît. Alò, nou an dirèk devan pakè de Pòtoprens lan pou nou fè w viv enfòmasyon yo san manke mo. Alò, pa bliye ke se te envitasyon pou senatè Steven Benoît avèk senatè Latortue, plis mèt doktè Reginald Boulos, e lòt antreprenè ki se Dimitri Vorbe ki te envite jounen jodi a, men Dimitri Vorbe pa prezan, Reginald Boulos pa prezan, men 2 senatè sa yo prezan isi. Alò yo prezan, epi ke avoka yo garanti nou ke apre yon trantèn de minit ke nèg yo ap sòti, ke se de seri de kesyon ki poze, ke kijan yo okouran de asasina a, èske yo te okouran de lè, èske yo te la ou non pa, eksetera, ki enfòmasyon yo genyen, se sa. Alò se yon kad de ankèt, alò ankèt la toujou ap pouswit, alò nou an dirèk devan pakè de Pòtoprens, n ap eseye tann rès moun yo k ap sòti, alò ki se Steven Benoît ki andedan, senatè Steven Benoît, epi senatè Youri Latortue ki andedan, n ap eseye tann sòti yo pou n ka fè yon ti entèvyou avè yo. Alò n ap eseye fè w viv de twa entèvansyon ozalantou. Ankò. Yo gen 21 milya ankò nan mouda. Tout vòlè yo la, men manje yo pa bay. Alò, chè entènot, Ri 509, alò nou pral eseye rekeyi kèlke enfòmasyon, kèlke entèvyou, kèlke reyaksyon de moun ki ozalantou, nou eseye pran de twa moun. Peyi a ap rekonstwi kanmenm. Travay m bezwen papa. Mwen pral fè lèt. Pa fè respè. Kòman w konprann envitasyon sa a yo envite senatè Youri avèk senatè Steven Benoît? Mwen menm pou mwen, envitasyon sa yo pa fè m ni cho ni frèt. Paske se menm gang sa yo k sou pouvwa, se menm yo menm ankò k mete moun yo sou pouvwa, se menm yo menm ankò ki asasine. Mwen menm m pa konn anyen, se pèp mwen ye. Se poutèt sa m ap goumen jiskobou pou m sot nan kras, pou m sot nan mizè. E menm moun sa yo ankò, pèp la p ap kite yo vin akapare yo la a. Paske n ap di jamè n p ap janm dakò sa. Dilè dwòg, al pase dil dwòg. Politisyen, fè travay politik pou pèp la jwenn yon souf. Met tout moun nan wòl yo. Pwofesè, al ansenye lekòl, inivèsite. Konn wòl nou, konn devwa nou, konn sa nou dwe fè, sa nou pa fè. Men peyi a, nou bezwen nou pran souf. Nou menm lajenès nou bouke. Nou bouke e fòk nou pran souf pou n soti kote n ye a. Paske kote n ye a la, nou prèske, dlo a prèske kouvri tèt nou. Eta nèg yo mete nou anndan peyi a. Gade gwo vòlè, mi gwosè yo. Mi gwosè vòlè yo, e pòch nèg sa yo kòm se pòch prela. Se kou se prela. Lajan k nan pòch nèg sa yo gade, machin pa ka pote l. Men vòlè sa yo, fò n bay peyi yon souf, bay fè malere, bay malere yon ti oksijèn pou l soti nan mizè kote l ye a. Ba nou yon ti bagay. Nou pa mande lè nou di moun soti nan mizè, nou pa mande ede pèp non. Nou pa mande moun ti grenn manje, ti grenn diri non. Nou bezwen travay. Lajenès bezwen travay pou l kite kenbe zam, pou l kite chimè, pou l kite bandi, pou l kite tiye Ayisyen parèy li. Mwen menm, m bezwen yon souf anndan peyi a. E sa m bezwen. Voilà, chè entènòt, se te yon reyaksyon youn nan militan ki ozalantou de devan pakè de Pòtoprens ki ap reyaji. Men nèg yo mechan konsa Jesi. Nèg yo fè n ap soufri nan peyi. Pa ka travay, pa ensekirite, chomaj nan moun nan moun. Ou konprann sa m ap di w? Epi yo soufri twòp men. Pa ka kenbe ankò. Twòp ti jenn ap soufri. Pa gen lopital nan peyi. Pa gen fonksyònman. Kidnapin, kadejak. Yon peyi ensekirite. Nèg yo tèlman gen lajan. Yo pa konn sa pou yo fè ak kòb ankò. Men ban m di w, yon prezidan gen plis apeprè nenpòt 4 ou 5 gerit anndan lakay li pou nèg ap fann yon wout konsa pou l arive mouri. Kot Dimitri Herard ye? Kote chèf lapolis la? Yon peyi n ap soufri konsa, pa gen sekirite, moun nan grangou, chomaj. Sa Youri konn nan bagay konsa? Youri konn lè yon pèp grangou, Youri konn lè yon pèp kay li bout, li konn lè yon pèp lè pitit li a pa al lekòl, li konn sa. Konbyen fwa Jovenel te rele pil polisye, madanm polisye ki te mouri nan Vilaj de Dye yo? Li reyini yo tout wi. Li fè jès sa yo tout wi. Li pa ka fè a tout moun, men li fè kanmenm. Men si li te gon pouvwa, li t ap fè. Prezidan pa janm fè anyen pou moun. Men menm, sa pa fè m, sa fè m mal wi, paske yon prezidan konsa pa ka mouri nan yon eta konsa. Ansyen prezidan. Ansyen prezidan. Paske se yon defen li ye. Ou konprann? Sa fè m mal wi, paske prezidan an mouri nan yon sitiyasyon konsa. Men, prezidan pa di timoun anyen. Menm lè prezidan pa t ka fè pou tout moun, depi l te kreye anplwa, m t ap travay. E masak Lasalin yo? Hein? Masak Lasalin, masak Tokyo, masak Fò Dimanch, masak Solèy yo, moun Bèlè yo k ap soufri. Ou konprann? Moun Bèlè ap soufri. Aktyèlman m se timoun Pon Wouj, Riyèl Desalin. Vòlè yo mete m deyò lakay mwen. M pa ka viv, m pa ka fonksyone. Ou konprann? Moun Lasalin yo nan mawon. Ki anplwa misye kreye pou moun? Se bay ti jèn zam, bay vòlè parèy li yo zam pou vin tire sou pèp Bèlè, pou vin tire sou moun. Men yon chans pou peyi a. Yon chans. Kon gen yon moun ki te di nan revelasyon, peyi a gen pou l libere, e gen moun m konnen peyi a ap libere, m gen pou m alèz nan vi m. M gen pou m travay, m gen pou m ap woule yon patwòl, ponpon anba bounda m tou. Menm jan vòlè yo t ap souse a. E pa souse m pral souse non, m ap bat pou m jere jèn ki pa gen yo. Dakò, mèsi. Ou pale pou prezidan? Jodi a, nou menm o nivo Fòs Kanapevè Reveye, nou kondane lanmò ansyen prezidan Jovenel Moïse, men lanmò ansyen prezidan Jovenel Moïse se yon opòtinite, menm jan ak 12 janvye pou pèp ayisyen an. Paske jodi a nou menm, atik 134-2 a te di manda ou prezidan fini, ou pa gen dwa kontinye. Jodi a mwen menm m ap toujou di li, se yon ansyen prezidan ki te kidnape yon peyi. Paske depi 7 fevriye 2021, yon moun ki zanmi Jovenel ou al si, ou t al chita kot Jovenel Moïse, ou pa ayisyen. Ou se de teworis. Poukisa m di sa? Ou al lekòl, ou etidye istwa peyi w, ou gon konstitisyon nan men w 1987. Jodi a, yon ekip nèg te konprann yo te kapab al kowabite ak Jovenel Moïse, nou te kapab al depa odone. Nou menm nan opozisyon an, nou te fè manifestasyon chak jou. Nou mete 4000 moun deyò. Madam Lalime di nou pa konn konte. Lè dezyèm manifestasyon nou fè, nou mete prè de 1 milyon moun deyò. Enben jodi a nou moutre yo, sosyete sivil la, tout òganizasyon de baz yo, tout nèg an jeneral pran yon lari. Men jodi a, rat kay ki manje pay kay, men jodi a la ke nou mande, jodi a nou wè yo voye manda bay senatè Youri Latortue ki konn lè pèp la grangou. Pandan ke l konn lè pèp la grangou, lè moun nan Maya gen pwoblèm, lè moun Solino gen pwoblèm, li rele yo. Men jodi a, Nou di, kòman fè jodi a la ke pou komisè gouvènman pa ka tande moun k ap bay ansyen prezidan Jovenel Moïse yo sekirite, lè w pran Ti Claude, lè w pran Léon Charles, lè w pran Dimitri Herard, jodi a ki te tiye yon timoun lopital jeneral, Dimitri Herard te pran gwo kachimbo li te met nan bouch li, si m demanti, se pou tout moun k ap gade anba live la pou di non se manti. Kote nèg GPN yo te tiye Gregory Saint Hilaire. Enben jodi a, baton k bat chen blanch la, li bat chen wouj la. Jodi a lòske w gade pou wè tout phtk yo ret la y ap pike devan. Nou di nou menm, pèp ayisyen an, Léon Charles fòk yo mare l. Anpil jounalis mouri. Némi, yon pakèt moun jounalis mouri yo pran bal. Enben jodi a, gouvènman sa ret la. Se Florida yo t ap bwè. Men jodi a m ta renmen konnen kesyon pou lemond antye poze kesyon menm jan Ti Claude di ap jwenn jistis pou ansyen prezidan Jovenel Moïse depi 7 fevriye manda l te fini. Men jodi a moun Bèlè yo, moun nan Maya yo, moun Tokyo yo, moun Matisan yo, kilè y ap jwenn jistis pou yo? Kilè y ap rele gang G9 yo ki pran lari chak jou, yo pa mete aksyon piblik an mouvman sou yo? Enben jodi a, se ansyen senatè Youri Latortue pou nèg sa yo kapab rele. Nou di nou menm, o nivo Fòs Kanapevè Reveye, nou kondane sa! Gen fòs pa gen dwa gen dan pouri, pa gen dwa gen fòs sou manman li. Enben jodi a, nan sans sa pou nou di, nou mande tout sosyete sivil la, nou mande dyaspora yo, nou mande tout òganizasyon de baz yo, tout pati politik yo, fòk gen yon akò politik pou nou kapab delivre peyi a, paske jodi a, asasinen Jovenel Moïse la, nou menm nan opozisyon an, ti bouda chire, bon opozisyon bouda chire, menm bann nou pa ka peye pou nou mete manifestasyon nan lari. Jodi a se nou menm nan opozisyon an te ka konn lanmò Jovenel. N ap di komisè a resezi l, nou pa gen pwoblèm, nou vin akonpanye senatè Youri Latortue, men jodi a nou bezwen pou yo arete Ti Claude, pou yo arete Léon Charles, pou yo arete Dimitri Herard, jodi a ki t ap pran plezi l, se li k ap bay prezidan, ansyen prezidan sekirite, men mouche lakay ansyen prezidan pa blese. E n ap di pèp ayisyen an, pran desten nou an men pou nou pa pran kò la men. Mèsi. Mwen nan pakè. Mwen nan pakè. Nou se Machann Zen Ayiti. Ouais. Nou se Machann Zen Ayiti. Voilà, chers internautes de partout, alors, nou t ap swiv reyaksyon youn nan militan Fòs Kanapevè. Alò, ki t ap bay reyaksyon pa l, entèvansyon pa l sou kesyon envitasyon senatè Youri Latortue epi senatè Steven Benoît. La, nou toujou an dirèk depi pakè de Pòtoprens. Ou menm ki anba live la, ki se entènot E 509, n ap mande w a ou menm tanpri pou pataje live la pou nou tanpri. Pataje l, pataje l, pataje l. Fè watch party, voye l pa gwoup Facebook, Messenger, WhatsApp, etc. Pataje live la pou nou tanpri. Nou toujou live, nou devan pakè de Pòtoprens, n ap fè w viv enfòmasyon yo san manke moso, chè entènot de partout. Antre, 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 antre. Generalmente K ap pale nan laprès, epi laprès, ki laprès sa a? Èske se yon laprès ki rele AJSM? Èske se yon asosyasyon jounalis san medya ki te pè Steven Benoît lè ke Steven Benoît t ap pale samdi pase a, ki eksplike yon bagay ki vrèman klè konsènan le Kolonbyen yo? Lè l pale de le 23 fevriye, kote yo fè yon akò avèk polis nasyonal la, avèk avèk gouvènman an, kote ke anbasad ameriken te siyen pou te vin pou te vin pale pou mesye yo, pou te goumen kont kidnapin, pou te goumen kont yon seri de bagay. Jounen jodi a, fòk ke lè yo ka fè de remak, e pa sèlman yo pale, kapitèn Baracha, kote ke madam Lalime, lè Jovenel te eleksyon. ki peyi w ap viv pou di Claude Joseph vini avèk atik 149 pandan ke prezidan an ba nou leve? Èske nou ka viv yon sitiyasyon konsa? Ti Claude, yon premye minis demisyone. Li te remèt kle deja. Li te pran yon dènye fim, li t al Matisan, li te di gen sekirite. Epi lè pèp la ale, li mennen l dan la bouchri. Jodi a se kochon k ap manje moun. Èske jodi a yon moun ka viv nan yon sitiyasyon konsa, pèp pa ka manje, pwoblèm ensekirite, masak Bèlè, masak Matisan, masak Gran Ravin, e jounen jodi a, Youry Simon ki t ap pwopoze yon politik, ki t ap pale konsènan le kad dyamalòg la, li t ap pale, li te toujou di ke eleksyon pa ka fèt nan peyi a avèk pwoblèm ensekirite, avèk pwoblèm ke yon seri de moun ki pa gen kat. Lè w pran kat dyamalòg la, ou vin mete nan figi moun, èske se sa ki ka fè eleksyon? Li pa ka fè eleksyon. E pi gwo bagay m ta renmen komisè Ford, Mè Ford konprann nan lavi, Ti Claude pa anyen. Ti Claude se yon sitwayen menm jan ak tout moun. Pa kite bèf ap mennen w demen pou vin konn rezilta. Paske gon otè ki di w sa, lobo a 100 degre, se yon glas a 0 degre. Ou kwè lè di gaz karbonik, gaz sifirè. Ou wè moman sa, se moman pèp la. E m ap di komisè a sa, se ti pèp la k ap peyi a. Paske moman, se yon peyi k ap viv mal, se yon peyi pa gen dirijan, se yon peyi pa gen anyen. E jodi a tou, m ap di polisye yo tou, se nan pèp la m soti, se nan mas la m soti. Pa okipe Leon Charles k ap mete nou devan pou n al fè yon seri de bagay. Paske pèp la li menm, li la, l ap gade. E m ap di avèk popilasyon an, toujou goumen. Paske pwoblèm peyi sa, se menm sistèm nèg phtk yo ki met peyi a nan eta sa. Èske jodi a nou ap pran phtk ankò? Paske sa fini, kontra l fini. Se menm phtk sa yo ki asasinen Jovenel. Paske fòk ka pran dè egzanp. Pou prezidan ap dòmi lakay li, nèg yo redui nan efektif la. Efektif la te evalye prè de 225. Èske jodi a, yon prezidan k ap dòmi, ki chaje sekirite, e lè pèp la nan lari yo gen fòs sou li, yo ba l gaz, yo ba l bal. Lè pèp la di aba kidnapin, nou touye l. Lè pèp la di, lè pèp la di aba ensekirite, nou asasine l. Nou asasine Diego, nou moute fim. Nou asasine Antoinette Duclaire, nou moute fim. Nou asasine yon pakèt moun nan Dèlma 32, nou moute fim. Èske fim sa yo jodi a, kisa n pral di demen avèk pèp la? M kwè se jodi a m kwè antèman Diego ap fèt Jeremi. Èske n ka viv nan yon sitiyasyon si ke nèg la ap goumen anndan politik, l ap pale de pwoblèm peyi l, Youri ap pale de pwoblèm peyi a, Steven Benoît ap pale de pwoblèm peyi a. Kijan fè ke se moun sa yo nou rele epi n tepe vwa yo pou n ap fè tande? Komisè Befort, pran de egzanp, ou pa ka komisè pou ap rele moun, se ti bout papye w ap voye bay nan Facebook. Èske w pa gen enprimant anndan an? Ou pa gen bagay pou ekri? Èske yon pèp ka viv nan sitiyasyon sa? Se kòb pèp la k ap peye w? Ou pa rele Dimitri Herard, ou pa rele Civil, ou pa rele Martelly, ou pa rele nonm enteryè a ki Gonzague 2, ki di w konsa ke li menm se bal li konn bay, li pa bay kòb. Èske jodi a, nou menm, jounalis, nou bliye sa yo te di sou nou deja? Depi ke y ap pale, depi ke se yon bagay ki derespektan, se yon sistèm diktatè l ye. Pou Ti Claude ap pale a tout Léon Charles, a Léon Chat, ou pa ka poze l kesyon, li rele pwen de près. Kòman n santi nou menm, antanke jounalis, pou n pral filme yon kriminèl dotwa ki pa menm ki vle konprann larezon, ki touye ki touye moun, epi madam Lalin kanpe l dou avèk Antony Blinken ke Ti Claude, Ti Claude, Ti Claude kenbe enterimè a. A kisa l pral fè? A kisa l pral dirije l? E m ap di, m ap di ISGPN yo, jodi a pran dè egzanp. Kote ke lè Jovenel nan lari, nou konn gon tèt ka on galil nan men nou. Depi pèp la gouye nou bay bal. Men jodi a, men kote, men kote rezon an rive. Pa gen moun ki an sekirite nan peyi a. E pi gwo dè egzanp nou pral pran nan peyi sa, se premye fwa sa fèt pou y asasinen yon prezidan sou kabann lakay li avèk madanm li. Laprès, m ap di nou mo jodi a, m ap redi nou dènye fwa ankò. Nou pa dwe al filme Ti Claude. Ti Claude son kriminèl. Kijan fè jodi a nap filmem? Nou ka pozem kesyon. Si nèg la son danje sosyal, Poukisa w pa ka poze l kesyon? Poukisa w pa ka poze Léon Charles kesyon? Léon Charles, 2004 pa 2021, e nan gad kòt ou te ye? Jodi a ou gon woulib. Léon Charles, e ou kraze lapolis wi. Ou vin avèk team Léon Charles. Bagay ki pi di, ou arete polisye k ap mande pou gon lòt peyi. Ou arete polisye k ap mande pou gen bon chanjman nan lapolis. Ou twomatize lòt polisye yo. Ou fè arete Abelson Gwo Nèg. Men jodi a l penitansye. Koutwa, jodi a tou penitansye. Se ke ou pa. Maxime, ou pa al pakè avè l, ou pran wout penitansye avè l. Eske jodi a, moun Bèlè k asasinen, yo boule kay yo, yo tiye yo, yo asasinen yo? E Babe m ap di w yon dènye mo Babe, ti diskou ou sot bay la, pèp la pa bliye w. E m ap redi w sa ankò Babe, vòlè pa konn revolisyonè. Se pèp ki revolisyonè. Paske tout sa w ap fè yo, ou tiye moun, ou asasine moun. M pa wè komisè Bedford rele w la. Eske jodi a se Youri ki nan kouri a? Eske jodi a se Steven Benoît ki nan kouri a? Komisè Bedford, mèkredi, èske w p ap met men sou Dimitri Herard? Mèkredi, èske w p ap met men sou Civil? M ta renmen konprann ki jistis w ap fè la a jodi a. Men, m gon mo m pral di w, m gon mo m pral di w Claude Bedford, ou pa t sonje 23 fevriye 2021, jou t te siyen yon akò pou kolonbyen mèsenè yo vini. E m ap di moun jalouzi, moun dezèmit, nou konn kou a. Se menm mèsenè sa yo, se menm mèsenè sa yo ki te anfas Black Makak, ki te asasinen Black Makak. Se ke jounen jodi a, pandan ke menm mèsenè sa yo fin mete lòd Petyonvil, epi menm vòlè sa yo, akonpaye GPN, akonpaye polis nasyonal, yo mete yo nan pyèj pou y al tiye mèsenè yo. M ta renmen pou komisè Bedford gade videyo mèsenè ki te vini 23 fevriye yo. Sa nou di k mèsenè a, anbasad amerikèn te siyen, nou te siyen yon akò pou sa 23 fevriye 2021. Eske peyi a ka rete nan sitiyasyon sa? E m ap di sa, komisè Bedford, li lè, li lè pou peyi a chanje. Li lè pou pa moute fim sa. Li lè pou pa moute languichat sa. Li lè pou pa moute tonton dezirab sa. Li lè pou pa moute pè Toma sa. E nou menm, e nou menm, n ap di popilasyon an, tan m ta pran Ti Klod, m pito pran Lanbè. Paske pou sa m pran Lanbè, lè w di Ti Klod, ou di kriminèl. Li te asasinen Pè Jera Jan Jis. Li te bat li anpil. Li te asasinen l a tout Gary Bodeau. Gary Bodeau tounen machann dlo kounye a. L ap blofe moun pandan l fin vòlè kòb nan palman an. E jodi a m ap di w Ti Klod, menm lè Gary Bodeau ap ba w dikte, Gary Bouda sa a pa ka regle anyen pou ou. E m ap di w sa tou, Léon Chat, ou pa ka pwoteje Ti Claude. E m ap di mesye IRGPN yo, evite a pyèj sa, paske lè Lambert fin soti nan palman an, li fin prete sèman, li pral nan palè a, pran l a pòt ouvè. E m ap di tou, avèk pèp la, fò n al veye yo nan èpòt la. Paske yo gen règ pou yo pati. Fò n mete entèdiksyon depa pou yo. Rockefeller, apa m pa tande w. Kote w ye Rockefeller? E m di laprès, mèsi, kenbe pa lage. Arete Martelly! Se Giovanni anndan rejyon Dèpal. Arete Martelly! Arete Magali! Mèsi. Arete Martelly! Arete Magali! Arete Magali! Arete Martelly, gwo vòlè! Voilà, chers internautes de partout qui étaient dans le 709. Alors, t ap swiv reyaksyon kèlke militan ki t ap reyaji konsènan envitasyon sa ke yo voye bay. Yes. Nou twouve sa nòmal pou jodi a, lòske nou gade pou nou wè yon ansyen prezidan depi 7 fevriye 2021 manda l fini. Men jodi a nou twouve sa nòmal pou di sa. Voilà, chers internautes de partout, ou toujou live avèk Kervens Dorleus Rabouni. W ap viv evènman sa a, kote ke yo envite senatè Stevenson Benoît epi senatè Youri Latortue. Yo envite yo pou yo te vin reponn kesyon, komisè Belfort pou yo te vin reponn kesyon sou kesyon asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse la. Nou toujou live pou n se fè w viv enfòmasyon. N ap mande ou menm k ap bay live la, al abòne avèk Kervens Dorleus Rabouni epi al pataje paj la tou. Pataje paj Kervens Dorleus Rabouni e al abòne avè l. Tout moun k ap bay live la, mwen priye w an gras, mwen priye w de gras pou al abòne avèk paj Kervens Dorleus Rabouni. Al abòne dè mentnan. E trè byento pral gen 2 live ki pral asire, se I509 epi Kervens Dorleus Rabouni ki pral asire live la. Ou pral gen 2 live. Pa bliye ke pou prezante live sa se Kervens Dorleus Rabouni e medya se I509. Rete la, pa lage. Pa bliye ke ou nan youn nan pi gwo platfòm medya an liy ki genyen yo. E trè byento, rive, lè a rive, lè a rive. Ou pral gen 2 live ki pral asire w, se I509 avèk Kervens Dorleus Rabouni ki pral asire live sa. Tanpri, lè w fin kite live la, kouri al abòne avèk Kervens Dorleus Rabouni, chè entènòt de patou. Men nou konnen, nou menm nan opozisyon an, ki moun ki nan yon opozisyon ki ta chire, nou pa konnen anyen ni de prè, ni de lwen, de lanmò ansyen prezidan Jovenel Moïse. Men, jodi a, lanmò prezidan Jovenel Moïse, se yon dat istorik pou pèp la, avèk tout JPN yo. Zanmi m pa konn anyen. Yo senpman ban m frape kòm ekipman. Yo voye kòb mwen ban m jete. Wi, oh. Mwen medya la pa frape, pa san enterè. Pa san enterè. Sa mwen fè? Zanmi, pa san enterè. Kisa w ap defann ladan? Si yo fè yon menas pou yo, bon chans pou yo, Wi. Sa yo w ap defann ladan? Okontrè, plis fasil mouri kote ou jwenn enterè. Mwen pase fè l avèk pasyon. Epi, sa k gen la? Mwen pa koupe live la. M ap pran kanpe live la, m pa koupe l. Al devan, fè yo ban nou kou, tande, fè yo ban nou kou, aprè sa pou nou rele m, tande. Fè yo ban nou kou devan. Aprè sa vin rele m, yo ban nou kou devan. Di nou ret dèyè, n al devan. Kòmandan pa soti san anyen non. Pa ka rete ankò, banm Youri! Nou pral pran lòt reyaksyon. Nou pa kwè se kaka kleren ki pral peye l. Jodi an, n ap di Dimitri Herard. Jodi an, yo ki te responsab sekirite prezidan an, wi. Kiyès moun ki tonbe pa rapò avèk moun ki t ap bay prezidan sekirite? Nou di jodi an, papa chat la manje chat la. N ap di pèp ayisyen an rete trè vijilans paske nou menm nou di nou menm pèp ayisyen nou pral kontinye batay pou n dechouke rejim phtk nan tèt peyi an. Lè w pran yon jistis, se yon jistis phtk. Lè w pran tout bagay nan peyi an, se bagay phtk k ap regle. Jodi an, pèp ayisyen an, kale je nou. Nou menm, nan MDV Ayiti, jodi an, li klè e li lè, li tan pou n tande larezon. Menm jan ke n te konn ap pwone, te konn ap di prezidan, ansyen prezidan defakto an, nou te di pou l tande larezon. Si l pa tande larezon, larezon ki pou l tande l, jodi an larezon tande l. Paske ensekirite an rive devan pòt li. Menm jan moun Matisan yo ap mouri anlè a la, menm jan tou moun Belè yo kite kay yo, jodi a nou menm nou di Jovenel Moïse se ou menm sa rive, menm jan se menm ekip phtk a ki rive lakay ou jodi a n ap di nou bezwen pou tout moun sa yo ke komisè gouvèneman an rele an pou l libere yo paske nou menm militan se nou k ap bay tèt nou sekirite paske nou vin bay nèg sa yo nou vin jere nèg sa yo la paske nou menm 2 nèg sa yo se 2 nèg ki kwè nan yon batay ki kwè nan yon lòt Ayiti. Jodi an, nèg yo rele nèg yo la, m kwè ke lè a rive pou n tande larezon, e si yo pa tande larezon, larezon ap tande yo. Mèsi bokou. Voilà, chers internautes de partout, I509, alò t ap swiv avèk nou reyaksyon kèlke militan. Alò sa se reyaksyon kèlke militan. Lè a rive! N ap tann senatè Youri Latortue avèk senatè Steven Benoît. Ansyen senatè Youri Latortue, ansyen senatè Steven Benoît. La, ou toujou live avèk Kervens Dorleus Rabouni. Pa bliye, medam e mesye, al abòne avèk Kervens Dorleus Rabouni an pou mwen, tanpri. Al abòne, al abòne, al abòne. Trè byento, ou pral gen 2 platfòm ki pral founi live nan bon ti tan, bon jan enfo, san manke moso. Menm moun k ap pase yo live lan nan bon jan ti mamit lan, se li menm ki pral ban lòt live tou dirèk avèk I509 e Kervens Dorleus Rabouni. Nou mande, nou mande, arete Ti Claude. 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 Nou mande, nou mande, arete Belfort. Nou mande, nou mande, arete Ti Claude. Nou mande, nou mande, arete Belfort. Nou mande, nou mande, arete Ti Claude. Nou mande, nou mande, arete Belfort. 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 Arete Ti Claude. Arete Dimitri! Arete Dimitri! Arete Dimitri! Aba konplo! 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 a ka boule. Oh, alelouya, peyi a ka boule. Nan zafè Youri sa, peyi a ka boule. Nan zafè Youri sa, peyi a ka boule. Nan zafè Youri sa, peyi a ka boule. Oh, alelouya, peyi a ka boule. Nan zafè Youri sa, peyi a ka boule. Nan zafè Youri sa, peyi a ka boule. Nan zafè Youri sa, peyi a ka boule. Oh, alelouya, peyi a ka boule. Nan zafè Youri sa, peyi a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Oh, alelouya, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Oh, alelouya, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Oh, alelouya, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Oh, alelouya, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Nan zafè Boulos sa, pakè a ka boule. Oh, alelouya, peyi a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, peyi a ka boule. Oh, alelouya, peyi a ka boule. Nan zafè Youri sa, peyi a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Oh, alelouya, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Oh, alelouya, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Oh, alelouya, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Nan zafè Youri sa, pakè a ka boule. Entènòt, se larive de senatè Youri Latortue. N ap eseye avanse pou nou ka make yon entèvyou senatè. Arete Ti Claude! Ti Claude fè koudeta! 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 Arete Ti Claude! Mesye, pa goumen non, mesye. Mèt Frantz Jules, Mèt Frantz Jules, a kisa komisè a konkli alafen? Alelouya, w ap boule tande. Dakò. Èske pa gen lòt moun ki ap rele apre pou nan kad ankèt sa? Gen yo te envite ki pa vini, men nou ta swete ke, paske pou moun yo, lè lajistis rele yo pou yo prezante. Dakò, mèsi. Pou limyè ka fèt, paske fòk gen limyè ki fèt. Dakò, mèsi, Mèt Frantz Jules. Dakò, mèsi. Voilà, chers internautes, chers internautes, nou toujou an dirèk. Nou t ap swiv reyaksyon ansanm avèk Mèt Frantz Jules. Kounye a la, n ap swiv senatè Youri avèk senatè Steven. Alò, nou devan machin senatè Steven nan. Senatè, machin senatè Youri Latortue, excuse-moi. Devan machin senatè Youri Latortue. Pa mwen, pa mwen, Youri a va boule. Pa mwen, Mèt Caleb Jean Baptiste, itilize baton. Vwala, chè entènot, ou toujou an dirèk avèk I509. Pou prezante la, se Kervens Doré, wi, sa Bouni, ou toujou prezan avè l, k ap fè w viv enfòmasyon. Nou devan pakè. Alò, sa se senatè Steven Benoît ki la, ki poko antre nan machin. Senatè Steven. Sidera, Sidera. Senatè Youri, senatè Youri, senatè Youri. Ou mèt Caleb, ou mèt Caleb, mèt Caleb. Ou mèt Caleb, ou mèt Caleb. Li gentan fann wi. Pa manyen, pa manyen Youri, w a boule. Si w manyen Youri, si w manyen manm opozisyon yo, si w manyen manm opozisyon yo, pa manyen Youri. Ale ki bò? Pa manyen Youri, w a boule, tande. Non. Ba misye kenbe. Misye konnen. Ba misye kenbe, misye konnen, misye konn moun nan. Misye konn moun nan. Yo sezi! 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 Voilà, chers internautes de partout, alors, ou te an dirèk avèk nou, nou te devan pakè de Port-au-Prince, nou t ap swiv, alò, ki se te envitasyon pou chèf pakè a te fè, alò, ki se te Mèt Claude, Mèt Claude ki te fè envitasyon an pa senatè Youri, li te fè envitasyon an pou senatè Youri epi senatè Steven Ebenson Benoît. Alò, nou te prezan nan kad seri envitasyon sa pou te fè w viv an dirèk envitasyon sa. Men yo te fè envitasyon sa, il semble que à huis clos, yo pa t kite jounalis antre, nou pa t gen aksè antre andedan sent tribinal la, men nou te rete devan an, nou rekeyi kèlke entèvyou. Alò mentnan kounye a la nou pral eseye wè si nou ka ale lakay nou, paske tout bagay sanse tèmine, tout bagay sanse tèmine, chè entènot. Nou ap eseye gade pou nou wè si nou te ka franchi lakay nou, apre nou pral gade kòman, men te gen de twa kawotchou ki t ap boule avan ke nou te rive devan pakè a. Alò, ou kapab wè, ou kapab wè reyaksyon, te gen de twa kawotchou ki t ap boule. Men pou lenstan, pou lenstan, alò, ou kapab wè, nou toujou devan palè jistis. Palè jistis, alò, nou devan palè jistis, n ap eseye fè yon ti tan toujou pou nou wè nan konbyen tan n ap kapab fè pou nou ale, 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 ale. Alò, tout bagay sa se fini. Alò, gen kèlke jounalis ki sou plas. Tout bagay sa se fini, chè entènot. Tout bagay sa se fini. Alò, nou toujou la, nou toujou la. Nou toujou la, nou toujou la. Nou toujou la. Tout bagay sa se tèmine. Alò, tout bagay sa se tèmine. Nou toujou la. Toujou la. Toujou la, chè entènot. Pou n fè w viv kijan sa te ye. Kijan sa te ye. Alò, a konkli ke Mèt Frantz Jules, Mèt Frantz Jules fè konnen ke tout bagay pase trè byen, tout bagay trè byen. E fòk tout kriminèl yo, tout koupab yo, yo arete yo, jije yo. Pou nou jwenn jistis pou ansyen prezidan Jovenel Moïse, pou nou jwenn jistis pou pèp ayisyen. Se sa. E m panse limyè fèt, yo te tande senatè Steven Benoît, yo te tande Youri Latortue, m panse ke yo menm yo swaf jistis, menm jan ke komisè a bezwen jwenn jistis, nou menm tou nou bezwen jwenn jistis, e senatè a bezwen jistis. Pou sa misye parèt menn a monchè menn. Nou menm atant nou kòm avoka, atant nou kòm avoka, atant Steven Benoît, atant Youri Latortue, atant pèp la se jwenn jistis pou ansyen prezidan Jovenel Moïse. Se konnen kote krim sa soti, kiyès ki otè, ko-otè, otè krim nan pou l reponn kesyon lajistis. Paske lajistis elèv yn nasyon. Demokrasi pa ka fèt ak vyolans konsa. Touye moun demokrasi ap rive la. Nou menm kòm demokrat konvenki ki anndan opozisyon an, ki avoka opozisyon an, nou konnen nou di bagay sa, krim sa, fòk gen limyè fèt sou li. Fòk nou konnen tout moun ki touye prezidan an, tout moun ki asasine prezidan an, tout moun ki patisipe, ki konplis de prè ou de lwen pou bagay sa a, pou limyè fèt e pou yo pini kòm sa dwa paske nou pap dakò, se inakseptab. Mwen menm kòm avoka, m a la dispozisyon de la jistis. Ou menm kòm jounalis ou a la dispozisyon. Tout sitwayen nan tout peyi rete a la dispozisyon de la jistis. Depi la jistis bezwen w, ou oblije reponn, ou oblije vini pou reponn kesyon la jistis. Nou menm, sèlon sa m vle di moun, nou pa gen nouvèl dat, yo te vle tande nou, yo tande nou, yo di nou mèsi, komisè a di nou mèsi, kanmenm paske jan zòn nan ye la wè nou la, e si yo mande nou vin, n ap vini, nenpòt lè. Talè, se pa avoka, avoka. Ekoute, ansyen senatè a te pa mèsenè yo, ansyen senatè a poze, li poze dè kesyon, li te poze dè kesyon, kote sekirite prezidan an te ye? Poukisa pa t gen, poukisa pa t gen replik? Poukisa mèsenè sa yo, yo akize a, poukisa yo t ap vakye libreman apre tout bagay sa a nan lari a? Poukisa yo pa t pran lafuit? Se son dè kesyon, dè entèwogasyon li te fè. Èske w konprann? Li pa di, se pa yo menm, men antanke sitwayen, antanke ansyen lejislatè, li poze dè kesyon. Si efektivman se li yo menm, poukisa yo, si se te yo menm, oubyen se yo menm, poukisa yo pa t kouri pran lafuit? Poukisa yo te, yo t ap vake libreman avèk okipasyon yo, yo pa t pè, etsetera, etsetera. Ebyen, se son dè entèwogasyon. Li poze kesyon tou, kot sekirite prezidan an te ye? Oke? Se sa! Jiskaprezan, kesyon sa a, li rete flou pou nou. Li rete flou pou li, m bezwen konn kot sekirite prezidan an te ye. M bezwen konnen poukisa moun sa yo, yo arete yo, poukisa yo aprè sa yo di yo fè a, yo te osi lib ap vake a okipasyon. Se sa ki entèwogasyon an, se sa senatè a te di e jiskaprezan nou mentni l, paske nou vle repons lan menm jan. Ok, ok. Se Mèt Caleb Jean Baptiste. Ak sa, poko janm gen moun ki di l. Ak sa se yon ak ki fèt a pli wo nivo. Lòske gen yon ak ki fèt a pli wo nivo de leta, lòske yo asasine yon prezidan de la repiblik, lòske yo asasine yon vis prezidan, lòske yo asasine yon premye minis, lòske yo asasine yon chèf relijye, lòske yo asasine egalman yon atis revolisyonè, ebyen ak sa rele le magnicide assassinat. Se sa mèt Frantz Jules di. Ebyen gen diferan tip de magnicide asasina. Gen magnicide asasina ki planifye, gen magnicide asasina ki rate, gen magnicide asasina ki reyisi. Vwala poukwa ke nou te genyen Steven Benoît ki se yon ansyen senatè de la repiblik, kote ke komisè gouvènman an Jean Claude Belfort li te rele l aske l te prezante. Nou genyen Youri Latortue ki te prezante egalman, e nou menm kòm avoka k ap defann dwa moun, nou menm avoka k ap fè travay pou le respè des droits de la personne humaine, nou menm kòm avoka k ap batay pou la restauration d'un état de droit en Haïti, voilà pourquoi que Maître Frantz Jules, au nom de Unilared, au nom de Unité de lutte des avocats engagés pour la restauration d'un état de droit en Haïti, nou te vini, nou te asiste kliyan nou an, nou poze espesimenn nou, nou siyen apre nou fin asiste l, men fò m di w sa, pa t gen presyon moral, pa t gen presyon fizik, e Steven Benoît te tande avèk anpil respè, e ankò, Youri Latortue yo te tande li tou avèk anpil respè, ebyen nou remèsye Mèt Gédéon Jean ki te la. Mèt Gédéon, nou remèsye l ki te la kòm avoka ki te la tou. Nou remèsye tou lòt avoka ki fè pati de Unilared, Mèt Dorcé Jean Dary et tant d'autres avocats, ebyen ki te deyò a, e nou remèsye tout lòt avoka ki te la, e nou menm kòm avoka, n ap kontinye batay aske pou eta de dwa a respekte nan peyi Dayiti, pou Matisan retounen jan l te ye a, pou Lasalin retounen jan l te ye a, pou Petyonvil retounen jan l te ye a dan le tan, ebyen nou tyen aske eta de dwa a pou l respekte, aske tou laprès pale ekrit e televize pou yo respekte dwa jounalis yo. Ok pou yo respekte dwa de la près paske jodi a peyi dayiti nou pa kapab kontinye menm jan sa ap kontinye an ebyen nou tyen aske fok eta de dwa respekte e nou menm kòm avoka nou disponib nou dispoze e kliyan nou disponib dispoze a chak fwa ke la jistis ta rele kliyan nou pou nou fè travay nou kòm sa lwa kòm sa jan lwa a dil e nap di avèk otorite la jistis yo sa yap fè a yo dwe fèl de manyè sine ira e in lege sela vle di ke san pati pri. Sine ira et in lege, san pati pri, jistis la k ap rann nan li dwe se yon jistis motive, e jistis la k ap rann nan tou li dwe se yon jistis klasik, li pa dwe yon jistis de vanjans, men li dwe yon jistis aske jij la, otorite jidisyè yo, e jodi a fòk yo fè valwa dwa yo, fòk yo pwouve aske gen de jij ki onèt, gen de jij ki entèg, gen de jij tou ki respekte lalwa, e nou pa vle tou pou nèg ap kreye de lwa enjis. Paske lwa enjis lan li ap fè sosyete a di tò, men se lwa ki jis lan ki dwe aplike, ebyen lòske lwa jis lan aplike, li aplike de manyè sine ira et in lege. Mèsi laprès pale, ekrit e televize. Nou konnen ke laprès an dèy, e nou menm kòm avoka tou, nou bay soutyen nou avèk jounalis ki asasine, nou bay soutyen nou tou avèk responsab medya ki pèsekite, ebyen n ap kontinye fè travay nou. Mèsi laprès pale, ekrit e televize. Se te Maître Jules Frantz, avoka angaje pou liberasyon nasyonal. N ap di l pou laprès, ak la rele, se yon ak ki rele le magnicide assassinat lòske se yon krim ki fèt a pli wo nivo, swa pou yo kreye, swa se yon krim ideyolojik, swa se yon krim politik, swa se yon krim tou pou konbat yon advèsè politik. Donk krim sa rele yon krim le magnicide assassinat. Poko gen moun ki di l, se Mèt Frantz Jules ki di l. Mèsi. Mèsi Mèt Frantz. Vwala, chè entènot de patou, ou t ap swiv Mèt Frantz Jules. Alò, nou toujou an dirèk. Alò, nou pral pliye bagaj, nou pral vide lè lye. Se Mèt Frantz Jules. Alò, jan w t ap swiv ansanm avèk nou, Mèt Frantz Jules ki t ap bay presizyon sou asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse. Chè entènot de patou, alò n ap remèsye w pou tan sa ke ou te pran pou te konsakre l avèk nou. Ou te gade I 509, ou kòmante epi ou te live avèk nou. N ap di w mèsi bokou, mèsi, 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 mèsi bokou, chè entènot de patou. Alò nou devan, depi espas, depi a 10 è te gen envitasyon pou senatè Youri Latortue e senatè Steven Benoît. Nou te devan depi a 10 è edemi jiska 11 è. Men la, li sanse 3 è, nou tèmine, nou pral ale. Nou di w mèsi bokou, mèsi e mèsi e mèsi ankò yon fwa, chè entènot de patou. Pa bliye ke moun ki pou te prezante w live sa, se Kervens Dorleus Rabouni. E n ap mande w tanpri al abòne avèk paj Kervens Dorleus Rabouni an. Mèsi bokou, mèsi bokou. Bye.